Se moun ki kreye siksè ki jwenn siksè. M pral ba w yon lòt egzanp pou w kapab wè. Mistè Won pa bò isit la la. Mistè Won la, lè w gade la, ou wè machin Mistè Won nan lòt bò a la. Mistè Won pa kapab rive nan machin sa tout tan Mistè Won pa pran aksyon, li mache pou l ale lòt bò la. Mistè Won pa kapab ale lòt bò la. Tout tan Mistè Won pa mache, li gen bèl soulye nan pye l, li kanpe, li di fòk machin nan vini. Si machin nan pa vini, machin nan pa bon. Si machin nan pa vini, machin nan pa fonksyone. O, machin nan pa update, teknoloji machin nan pa avanse. Si m chita nan ti kwen la m ap plenyen, m di se pou m te lonje men m pou machin nan vini, machin nan pa janm vini, m p ap janm ale devan machin nan. Men piske m pran pye m, m leve pye m, m pran aksyon, vèb sa a an aksyon, li pral mennen m sa yo rele reyalize masiv, masiv siksè paske m kapab rive la pou m kapab rive devan machin nan. Ebyen tout moun ke ou wè ki reyalize siksè, yo fè bagay ke lòt moun pa fè. Moun ki gon biznis ki di w konsa li echwe, mande l kisa l fè silvouplè. Anvan w jije lavi, latè, lasosyete, lemond, nenpòt sa a. Anvan w jije yo, nenpòt moun ki di w li te eseye yon bagay, li pa t reyalize siksè, mande l kisa l fè an ekstra pou l reyalize siksè. Moun ki fè siksè se moun ki ekstraòdinè, se pa moun ki nòmal. Yon nèg ki nòmal pa kapab reyalize siksè. Depi w nòmal ou menm jan avèk tout lòt moun. Yon moun ki reyalize siksè se moun ki fè tout sa lòt moun pa vle fè.